Coucou mes amours, jan nap gade a la se aktris pa nou an Lova. M konnen nou renmen feyton sa anpil e nou renmen aktris nou an anpil, men si nou renmen m pa bliye abòne, pataje, like feyton an e pa bliye kite yon grenn kòmantè pou nou ayy. Ooh Diana! Oh Leisha, kòman w ye? M anfòm wi, ou pa tande la puissance de Dieu sa nap fè deyò a? Oh m tande l wi, tèt chaje. Oh, apa w tap gade nou? An pasan m se Leisha, atis pa w la. Non pa m se Diana. Nou pote yon nouvèl pwojè pou nou ki se La puissance de Dieu. Pa bliye pataje epi like, abòne epi pa bliye kite yon grenn kòmantè pou nou. Mèsi. Salut mes amours, kòman nou ye? Nou ka remake ke se Manbo Shama, aktris pa nou an. Jan yo wè m nan konsa m danje. Manbo, m gen pwoblèm vin kay w la. Ou pa se pale m ap pale m ap di pou. M pa t vle kòmanse konsa w ta di m sa. Antouka, nou konn bagay la deja. Se La puissance de Dieu kap fè hit la nou bezwen plis abòne nou bezwen plis like pataje. Coucou mes amours. Si yo pa vle manbo chama jan yo vle abòne a nap lage ti jan nan mouda yo. Nap manje yo cheri. Nou renmen nou. Salut. Talè, Mika ou serye? Wi m serye. Ou te grangou? Oh kòman m pa grangou a sista? Ou leve, talè, depi nan 5 è di maten m wè w sou mouvman. Chache yon gwo vye bagay men longè l sou ou. Ou pa wè li sanble ladan l? Yon gwo bagay long sou ou, depi nan 5 è di maten ou leve. Banm, banm, banm kòmanse. Kounye a la ou pa wont la, ou ranpli. M kòm m wè ou an kolè, fè yon ti silans, ban m fè yon ti pale. Silans pou kisa? Ban m fè yon ti pale. Sa w pral di m la? Ou pa ka fè yon ti tande m tou sista? Ou wè ou gentan fè tansyon m moute 17 pa konbyen la wi. Ok sista ou pa bezwen fache m pral fè yon ti pale. Ok enben pale non m ap tande w. Sista, pou kote nou soti, ou konnen m malad, m gon maladi tout lasent jounen. Ou pa ou wè, si e pa t pastè, m pa t ap mouri. Ak kòman w t ap mouri an? Se pa pastè te vin priye pou mwen, sista. Menm ou menm ou te di konsa, oh, ti rad sa ou p ap mete ankò, e gwosè vant ou prale. Pale pa gentan rive nan ti tèt rad la pou mwen. Nan betiz ou t ap pase Bondye. Pa gentan rive nan ti tèt rad la pou mwen. Ou tande sa m di w la pale. M ap rive nan ti tèt rad ou, men sista fò w chanje, wè Bondye chanje lavi m. Wè m ap kenbe pye Bondye byen di. E ou menm m vle Bondye chanje la. Bondye ap chanje lavi w sista. Talè, sa lavi m gen? Sa lavi m gen? Ou konnen an kachèt la baby m pa tèlman feel sa konsa. Pou ti sè w la leve pou wè reyaksyon sa l sot fè devan pòtay la l demontre m ke fò ta di yon moun pa menm rekonèt ou pa janm gen yon ide pou w di konsa si yon ti gason ap pale avè w tout sa. Ah bebe m ap gentan fè sa, m ap gentan fè sa bon manmi pa la lè l vini m ap gade jan m ka fè. Manmi pa la sa vle di ke. Tankou la, ok, si pa egzanp manmi vini la, li wè m chita, ki aksyon l pral fè? Bon, m ap di nou zanmi m, baby, zanmi m, nou lekòl menm kote, m pa ka di l sa. Nou chita menm kote. Baby, si manmi vin la, m konn sa m ap di. Dayè manman m li ye, m abitye avè l, m konn sa m ap di. Men tankou la, baby, m pa vle pèdi w. Wè ou se yon bèl tankou demwazèl, m pa vle pèdi w. W ap pèdi m cheri. Se reyaksyon tankou manmi ou pral met alèz, sa fè ki ou ka mete yon tankou yon espwa pou mwen demen. Baby, ou mèt met nan tèt ou, ou p ap pèdi m. Nou deja ansanm deja, epi m ap fè tout sakrifis pou relasyon sa ret soude, baby. Se sa k fè m di w m pral di manmi sa. Men ki mwayen nou pral kriye, Lova? Baby, poze w, m ap di manmi sa. M ap di manmi sa. Jezi, m pa kapab ankò non. Ti van sa bèl la wi moun. Sa santi chalè a deyò a la menm. Waw. Shit, shit, shit. Gad yon bèl cheri. Ti manmi! Demwazèl! Wi? Akòde m 2 minit silvouplè. 2 minit? Eh? M pa gen telefòn non, sa k pase? Non, e pa minit telefòn. Ah, eskize m. Jis 2 minit pou n fè yon ti pale silvouplè. Malgre sa, m panse m prese wi. Non, ou ka prese men m santi solèy la ka twò cho pou ou. Vin fè yon ti kanpe la avè m silvouplè. Kòm m pa konn sa w ap di m, m ap apwoche. Waw, waw, waw. M pa di lavi w gen non, men Bondye ap chanje lavi w lè w ap gen bezwen Bondye tande. M mande w kisa lavi m genyen, se sa m mande w. E sa m pa renmen avè w la, w toujou, toujou, toujou sou fache. Mwen jiska mentnan m pa janm, E pa ti sa m ye? Tale, m pa janm di w ke m bliye, m sonje ke ou te malad, ou te gon ti maladi, e yo te priye pou ou. Wi, byen, ou wè sa Bondye ka fè? Menm ou te di ou wè sa Bondye ka fè. Èske m janm di w m pa konn sa Bondye ka fè la, Mika? Èske m janm di w m pa konnen sa Bondye ka fè? Men sa k fè w pa vle aksepte Jezi? Mwen menm gade ban m di w. Konnen w te dwe aksepte Jezi. Ou tande sa m ap di w? Sa m bezwen w fè jiska mentnan m pa janm di w pa al legliz ou. Fò w tande sa m di w la byen, fò w ouvè zòrèy ou sa yo. Ou tande sa m di w la? Fò w tande. Anvan w ale nan ti tèt legliz ou a, asire w ke w gentan fè ti travay ou. Mwen m pa gen pwoblèm avèk kounye a w gentan de vin fè moral mwen, men mwen menm m te di m p ap mete bagay, m p ap sesi. Ban m di w. Anvan w ale nan ti tèt pwogram ou tou fò w fè manje lè m sot legliz. W ap bat mwen. W ap bat mwen. Wè si w t ale, sè w t ap tèlman kontan paske nou prèch, pastè la pa fè prèch pitit. Epi bon adorasyon mezanmi, bagay la m santi m beni, m santi m beni. Wè, ou pa t ale, ou pèdi. E yo mete gwo mizik rabòday, gwo mizik e sa yo renmen danse. Ou pa wè w. M byen kontan w konn sa sa w renmen. Epi menm manje w pa fè. Paske w pa fè manje a. Si w te bezwen manje w ta pral, ou ta pral, ou ta pral, anvan w t al fè afò yo, anvan w t al ranpli legliz. Kòm mwen m te antre w fè m soti m antre ankò. Ebyen antre pou mwen antre. Paske w gentan vin ou fè, ou fè, ou fè. Ale, m pa twouve mo ale pitit ale. Talè, Mika! Sista! Mika wi! Sista! Ou reponn ou ret andedan. E chèz sa yo, sa k ap antre yo pou ou? Ou pa t ka antre l pou sista. Kiyès k ap antre l pou ou? E bon m pase, bon m pase, bon m pase, tanpri. Bem ok pa gen pwoblèm ou gen rezon map kontinye tankou bagay m pa pral okipe nèg de nèg yo ankò map fè bezwen m avan ok. Dakò baby m ta swete sa. Men pa rapò men ki tan ou pral bay kounya la pou manmi gentan konnen? Baby m di w pa enkyete w deja map fè tout sa m konnen met manmi Men jis mete m alèz kilè wap fè sa si se pita oubyen demen si Dye ve. Ok talè lè l vini map fè sa. Ou serye? Ou mèt kwè nan mwen map fè sa. Ebyen ann ale non baby anvan manmi vin la pou l pa jwenn nou la. Ok pa gen pwoblèm non baby. Dakò ann ale. Men fò manje tou paske mwa piti wi. Wi map fè sa baby. Ok. Talè wa di baby se si se sa ba bagay m pa pran tan m pase si se la ba m te nan baz. Ou pa bezwen pale baby M pa bezwen pale, m pa gen rezon pou m pale. Salut. Bonsoir. Kòman w ye? M anfòm e ou menm? Gras a Dye m anfòm paske premye fwa m rankontre yon si bèl zanj tankou w sou tè. Ok. Anfèt, kòm ou di ou prese, m pa vle kenbe w twò lontan non. Bon, non pa m se James, e ou menm? Leisha. Waw, Leisha, yon si bèl non, wi. Malgre m gen kouzin mwen k rele Leisha tou. M pa konnen si Leisha ou kòmsi se menm moun yo ye, but m te ka di w nètman diferan avèk kouzin mwen. Ou konnen. Enben di m sa w t ap di m nan, paske mwen ti jan prese. Eskize wi si w wè m rele w sou retou, but bò isi w rete? Mwen se sa, e ou menm? Non, mwen, de pasaj. Ok. Pase m ap fè la, santi lonbraj la yon ti jan bon pou mwen, m fè yon ti kanpe. Epi tou, m te byen bezwen yon moun kòmsi m te fè ti dyalòg. Malgre w prese, men sa p ap pran anpil tan. Ou se yonn nan moun Bwa Kale yo? Mezanmi non, Bwa Kale. Menm si yon moun ta wè m nan lari, but vizaj mwen pa kòmsi afiche yon moun kòmsi yo ka pran nan Bwa Kale. Sa yo pran yo, vizaj yo pa afiche tèlman non. Non, ou gentan wè, figi moun nan gentan make sa tou. But. Ebyen ok, di m sa w ap di m. Ann bay sa vag. Ok. Kòmsi kote w abite a kòmsi, but m te kapab di w premye fwa m vin nan zòn nan, kòmsi m te kapab fè yon ti zanmi nan zòn nan dekwa avè w. M wè bò isi a vrèman bèl. Kòmsi chak jou m te kapab parèt bò isi a, bò isi a nètman diferan kote m rete a. Pou bon lonbraj, m pa konnen ke si manman w oswa papa w ap dakò kòmsi si m te ka fè yon ti zanmi avè w. Fi a gason konn zanmi? Se plizyè sòt de zanmi tou. Eskize m, w ap pale la, m panse se ayisyen m ye, ou pale nan lang a manman m a papa m, m panse si w di yon bagay fòk mwen ka fò elaji l plis. Mezanmi, gad yon solèy isi. Sa moun ap fè anba solèy cho sa? Men gad yon bon ti van anba pye bwa sa. Wouch, mezanmi depi lè evènman fin pase nan òfelina a, m pa janm wè Youz menm yon jou non. Konnen l panse m mouri mesye. Woy, kote m ta kwaze avè l menm? M pa konn sa pou m fè ankò non. M pa wè Youz, m pa tande l, m pa konnen. M pa konn sa k ap pase. Woy, gad yon bout ti van. Lè m sonje kote m te ye. Mezanmi. Lè Sovè a parèt, pa konn sa pou m fè pou gwa sa. Li lonje men li sou mwen. M anvi wè l. Gad on gras. Salut ti pitit, kòman w ye? Bonswa, mwen byen wi. Mwen m santi ou gen yon ti pwoblèm, w ap pale pou kò w depi lè m ap vini an. Wi m gen pwoblèm vre men men istwa sa long anpil. Sa ki fè eksplike tout bagay. Wi istwa a long se vre men lè w gade nan Romen 8 vèsè 31 li di, Que dirons-nous donc à l'égard de ces choses? Si Bondye w la li pa t la ou pa t ap ka kanpe la, ou t ap pran bon ti van sa la. Wi m konn sa wi. Sa vle di Bondye ka ede w, ou ka esplike m pwoblèm nan. M esplike w. Enben ok. Ou ka esplike m pwoblèm nan. Se nan òfelina a mwen te ye. Ok. Mwen te gen yon bon zanmi m nan òfelina a ki te rele Youz. Ok. Epi te gen yon evènman ki te vin pase ladan l. Ki jan de evènman konsa? Bandi te antre, yo te touye tout moun, men mwen menm, chans pou mwen, m te pran bal, yo te gentan al lopital avè m, avèk madam nan, nou pa t mouri. Epi, Youz, m pa janm tande l, m pa janm wè l, sa fè kèlke ane m pa janm tande l. Ebyen wè sa montre w ke Bondye renmen w, Bondye a gran, si w wè w pran bal ou pa mouri, Youz ka ap viv, men ou menm ou ta sipoze pran Jezi kòm sovè. Wi, m konnen l ap viv men m pa janm wè l, m pa janm tande l. Bondye ka fè tout bagay, menm jan Bondye sove w la, Bondye ka sove l tou. Ou pa konnen. Èske ou pa ta renmen pran Jezi kòm sovè pèsonèl ou? Jezi, m poko konnen paske kounye a la mwen ti jan twouble, tèt mwen ti jan bouye, m poko ka pran Jezi kòm. Men sèl Jezi ki ka ede w wi nan sa w ye la. Wi men m konn sa men m poko ap pran Jezi, m ap pran l, m la toujou. Pa di sa non, paske jodi a ou wè l, demen ou pa konnen. Ou pa konprann? Wi m konprann men m poko prè pou m pran Jezi. Ebyen m ta swete yon lòt lè, lè m wè w pou w ta asepte Jezi. Wi, m ap fè sa. Enben dakò. Mèsi. A pou yon lòt fwa. Dakò. Jezi se sèl li ka ede moun k ap pote lavi Wi, Jezi, men kounye a li vin pale m de Jezi. Jezi sa a n ap sèvi a, se sèl li k ka ede nou. Epi, lè w pral pale a manmi, fò w konn kijan w pral moute sou li non. Ah wi, m ap fè sa cheri. W ap fè sa? M konte sou ou wi. Talè pou w al di, e manmi di pou pa vin lakay la ankò, pou pase sit, pou pase laba, kounye a la ou lage m nan dlo avè w, pa vre? Bon, sa w ap di konsa? Men ou pa bezwen enkyete w, ou mèt lage dosye sa nan men m, m ap jere sa trè trè byen. Mèt lage dosye sa nan men w. Kòm se sè levanjil ou ye, ou pa al legliz tou non. Swiv manmi w. Wi Jezi, kote m pral wè Youz la Bondye? Si m ta kwaze avè l, m ap tèlman kontan paske m anvi wè l. Kèt, m pa konn sa m ta fè ankò. But, ou konnen se ou se youn nan moun premye fwa m rankontre epi tout san m mache pou ou? Gason se konsa nou ye. M di w gen menm mo. Bon, tout gason se gason, men tout gason pa menm. Men pa gen anyen k montre w diferan la. Santiman pa m nan ka pa degaje menm jan avèk tout lòt santiman lòt gason yo. Ok, m konprann. Santiman pa m nan ka nètman diferan pou ou. Se sa. On bèl moun tankou w. Ok. Santiman pa m nan pa ka kòmsi yon santiman de drive pou ou non. But, ou menm ak kiyès k ap viv nan kay? Poukisa w ap poze m kesyon konsa? Non, m panse ke ou ka mete m alèz. Pou ki rezon? Bon, m pa menm konn ki jan de moun ou ye pou di m mete w alèz. Pou ki rezon m pral mete w alèz la? Waw. But, ou ka pa, ou ka gade m nan figi, ou ka etidye figi m, ou ka wè se yon move moun. Gen lè linèt ki fè m pa byen wè a, pito m retire l pou m ka gade w nan figi. Ok, retire l cheri, mwen m wè lè w san linèt la ou vin pi bèl wi. Ok. Ti je w fèt menm jan avè ti je chinwa, but m pa konnen si w renmen chinwa tou non. M pa konn sa k pase non. Waw. But mete m alèz. Mwen menm ak kiyès k ap viv nan kay, m ta renmen konnen. Mwen menm ak kiyès k ap viv nan kay. Mwen menm ak yon ti sè m. Mwen menm ak yon ti sè w. Wi. Kòm de preferans manman papa pa la? Non. M wè lè m di sa yon ti jan biza pou reponn mwen. Si y ap viv lòt bò ou? M pa konnen. Men yo jis pa bò kote m. Yo pa bò kote w. But, ou pa dwe rive nan distans sa. Bon, mwen menm, m ap viv nan kay mwen menm sèl. Kòm de preferans, m fèk ret kote m rete a tou. Jis, m ap mache. Epi tou, menm zanmi gason m poko fè tou. Ki bò w soti menm? Kòm ou di w pa menm bò isi. Bon, mwen menm soti Pòdepè. Pòdepè? Ok. Sa k fè w ateri isi? But, ateri m ateri isi a, jis yon zanmi m, m vin nan studio ansanm avè l, but li menm li soti, mwen menm, m ap fè ti mache nan zòn nan. Ok. M panse ke li fè lè pou m ale. Li fè lè pou w ale, Leisha. Baby, m ap mete w la wi, ou konnen pou si manmi ta gentan vini. Ah ok, pa gen pwoblèm. Dakò. Pa mache non baby. Non. Rete yon kote ou chita ou repoze w. Dakò cheri, m ap fè sa. Pou kounya la rete la talè la fè sa. Kòman l pral pati baby la menm? Di m byen. Oh Jezi. On chimen non. Baby resi vin wè m jodi an. Ey Jezi. Baby an di pou m met manmi okouran de relasyon sa. Kòman m pral fè sa Jezi? Antouka, m ap fè yon jan kanmenm pou m met manmi m chita pou m pale avè l. Fò l konprann mwen kanmenm e pitit li m ye. M pa t ap fè vi m san mennaj. Antouka, an m gade sa m ap fè. Premye fwa nou kwaze, donk m panse ke nou ka pataje nimewo. M pa kwè l ap fasil non. Non, menm si l p ap fasil, eseye fè sa pou mwen silvouplè. Non, paske m pa konn ki jan de moun ou ye, m pa renmen bay nenpòt moun nimewo m. Non, eseye fè sa. Kè w p ap brize pou sa. E si w ta ale ou pa ta ban m nimewo a tou, m panse ke yon bèl timoun tankou w, m pa ta swete mal pou w non, e pa madichon m ap ba ou, Bondye kapab pini w. Bondye kapab pini m pou nimewo telefòn mwen. Nimewo sa paske se premyè zanmi m pral genyen nan zòn nan. Bondye pa menm jan avè nou. M pa kwè Bondye ka pini m pou afè m. Sa k pase? Please, fè sa pou mwen. Mesye, ou pa fè yo pran m nan bwa kale? Non, m pa moun konsa. Moun y ap pran nan bwa kale yo se moun ki soti nan geto, m pa soti nan geto cheri. Ok, mèsi.